A cheri, m grangou wi mwen, m kòmanse mache twòp la wi. E vre? Wi. E pito, m pa tèlman konn plas sa la tou non. Oh, bon patnè m yo bwa, sa e pa Sonsonn? M gen pral kote sa, m pral mande. Enben ann al mande. Bagay la, a mwen koze frè. Ki lè nou vin la menm? Mwen se la madanm mwen la menm. Li grangou, nou bezwen restoran menm. Bon kèk kote ki vann fè sa sou plas la. Ah, se pou sa monchè, gen kote la men, bal men nou mwen. Ah, ok, ann ale. Kèt! Mwen fè la pito, la genlè pi kout. Kèt mesye, la pi kout wi. La monchè, la pi kout wi. Kèt! Ann fè la pito, paske misye gen yon restoran tou pre a la, ann fè la pito. Kite sa misye ap fè la menn? Misye ap fè moun mache menn, mache menn. Mache menn. E menm kote ou tounen avè n ankò menn? Ah monchè menn, menm kote a, mwen menm kote wè m ye la m pa konn zòn nan non menn. E pèdi m pèdi. Misye pa fè m byen konsa menn. Kèt! M rive mesye, m pa benyen moun ankò, m tou rive lakay mwen.